m sou VKM. Ou kapab di kiyès ou ye? Bon, mwen se Blaise Edson, mwen se kazèk premye seksyon komin Tòbèk, Bouri. Ok. Men kote nou ye la kounye a la, se ki kote? Kounye a la, nou andan Lakoryè, kote n ap asiste ak yon sèn ki ekstrèmeman tèrib ki pase. Se talè, nan yon 3 zèdtan la, li nan 2 zè la, jodi dimanch, yo rele m, gen enfòmasyon ke yo ta jwenn 2 moun ki mouri oubyen kawondivinò, yo koupe tèt yo, men nou potko gen bon enfòmasyon, se kounye a la yo fouye, yo fouye espas la, yo jwenn vrèman, yo jwenn 2 moun yo, tèt yo koupe, nou pa ka idantifye moun yo, men kòm fanmi yo la, fanmi moun yo pa wè yo depi vandredi, yo jwenn ke se moun pa yo a ki mouri, yo koupe tèt yo. Men se nan espas kote nou jwenn yo a, se la peristil la ye, se ka divinò a dirèk, nou jwenn moun sa yo mouri. Kòman yo rele divinò sa a? Divinò sa a, waw, m pa vrèman konn non l, men se yon divinò ke m toutan rankontre, okontrè, se yon nèg ki toutan ap fè dans, ap fè yon seri de bagay nan zòn nan. Mwen menm, pandan 2 fwa, m vin kanpe dans, paske se nèg dans yo konn dire plis ke yon mwa. Se kòmsi menm yo menm, yo pa gen kontwòl sa y ap fè. Sa vle di, se 2 moun yo, sa fè lontan ke nou gen yon zye negatif de yo nan kominote a, men sa li egzajere paske nou pa t konn jwenn ka sa yo. Gen arestasyon ki fèt? Wi, daprè enfòmasyon, gen arestasyon yon konfrè misye ki se yon divinò ki toujou la ansanm avè l, paske zak sa a ki fèt la tou, se vre yo lonmen non moun yo arete a, men zak sa a ki fèt la tou pa t ap janm ka zak sèl misye a madanm ni. Se plizyè nèg ki mete pou kenbe 2 gwo nèg sa yo pou koupe tèt yo epi mete yo anba yon tou. Sa vle di yo arete yon nèg, m panse lapolis ap fè travay pa l la, e kòmanse fè travay pa l la, m panse lajistis pral jwenn rès bagay yo. Se yon sèl moun, se 2 moun, 3 moun, 4 moun yo arete, non? Yo arete youn ki se yon divinò tou, ki se yon divinò tou ke n gen ke enfòmasyon ta fè konprann ke li te ansanm avèk bandi sa ki se divinò a lè l t ap fè aksyon an. Moun yo arete a, se kòman l rele? Bon, m pa konn, m pa kenbe non yo. Non yo se bann ti, m pa kenbe non nèg sa yo. Men nan peristil divinò a tou, lapolis jwenn zam kreyòl, lapolis jwenn nenpòt 50 manchèt. Sa vle di se 2 nèg yo ki pa divinò vre, nan sans yo konn di l la, se 2 asasen. Nèg yo se asasen yo ye. Men pou kesyon kò a, kijan ou te kapab di moun yo pi klè yo jwenn kò a, kadav yo? Bon, yo jwenn kadav yo, se fouye yo fouye, nèg yo fouye gwo twou a, yo fin koupe tèt nèg yo, yo mete yo kole, yo mete yo kole, yo plwaye yo, se pa yon twou ki fon, se pa yon twou ki fon, nèg yo pa menm mete nèg yo a 1 mèt de pwofondè, yo mete yo tou de a, youn kole ak lòt, e kounya la yo fouye yo la, a pa nèg yo. Ok. E tèt yo menm, kote tèt yo? Bon, jiskaprezan nou pa gen enfòmasyon, nou chache nan tout lakou a la pou n wè si te gen mak kote yo fouye. Nèg sa yo se nèg yo ki tèlman konn sa y ap fè, m gen enpresyon yo antere kò a la, epi y al ak tèt la yon lòt kote. Men pa gen de lòt moun ki konn abitye vin nan zòn nan deja ki di ke yo gen moun yo ki disparèt, yo pa wè yo? Bon, jiskaprezan se premye ka nou konnen nan nivo sa a. M panse si te gen moun ki pèdi deja, men nèg sa yo, depi nèg la gen zam, nèg la gen manchèt, nèg la gen yon seri de materyèl anndan perisil li, sa vle di se yon nèg ki prè a tou. Sa vle di ou pa ka konn ki kantite dega nèg la fè. Kòm moun sa yo, lè yo t ap soti, asireman yo te di moun lakay yo, zanmi yo, men nan ki kote yo prale, se sa k fè n ka idantifye l. Men si yon moun kite lakay ou vin ka divinò, oubyen ou vin regle afè w, yo pa konn kote w fè. Ou te mouri la, monchè, m ba w garanti ou te mouri nèt. E fanmi moun sa yo ki vin la, se ki fanmi? Wi, m wè manman, gen manman yon nèg, gen anpil fanmi, zanmi yo k la. Yo idantifye, yo wè kò sa a sanble avèk kò. Wi, e menm mayo, menm rad la, menm lè rad la kòmanse pouri, paske misye antere yo depi vandredi swa. Jodi dimanch, se jodi a nou dekouvri sa. Kòman nou fè konnen yo antere depi vandredi swa? Wi, paske moun yo soti depi vandredi, epi kò a ap tou tou, se yon moun ki gen apeprè yon jou edmi, 2 jou depi l anba tè. Ok, men non fanmi yo se ki? Bon, m pa konnen, men moun yo ap kriye lòt bò a, m pa enfòme sou non fanmi, men manman youn la, sè lòt la, frè, gen youn la, frè l se kòmandan li la, tout moun, fanmi moun yo la. Ok, mèsi anpil. Dakò, mèsi. M ta renmen bay. Si w tande m ap tande moun. E pa premye fwa sa komik nan zòn nan, ou konn sa? Ale, tab yo kòmanse kraze la.